M te kontan remèsye w ansanm avèk sa. Pa gen pwoblèm non, mèsi anpil. Ebyen dakò, n ap ret an kontak. Paske m ap gen bezwen sèvis ou. Ebyen pa gen pwoblèm non, nenpòt lè w gen bezwen non mèt tcheke m wi. Ebyen ok, m ale. Ebyen ok, pa gen presyon non. Dakò. Jere tèt ou. Dakò. Jere mari w. Ok. Yeah, paske zòn nan pyeje. Kyèt mesye! Manzè gen yon bon bagay li ye, gade sa manzè vin ban mwen la, m te tou pat menm sou anyen la menm. Shit! Dyab mwen byen pase nan moman an la, m pap ba w manti tchou. Wouh! M pap ba w manti menm, banm tou lage pye m papa, m pap rete nan zòn sa la menm menm menm. Oh, Fati, bonswa. Kòman w ye cheri? Anfòm? Chita non pitit. Oh, m pa janm wè w. Timoun tèlman plenyen de ou pitit. M pa janm wè w. Apre sa, tout bagay anfòm cheri? Tout bagay anfòm. Wi, tout bagay anfòm wi madanm. Sa regle men bagay la, sa pase. Bagay yo ap mache pitit, ou konnen. Ou konn pa Bondye nan tout bagay tou. Ou konnen sa pitit. Yo pa di sa pitit la pase, la te fon ti sòti, li te plenyen de pitit la. Se vre? Ah, sa ki pa di m. Li t ap di w sa wi, men sa vle di tan an pa t pèmèt li te di w sa. Oh oh! L ap byen bon, Ido, l ap byen mache. Oh wi, m byen kontan sòti a wi, paske pa m pa t ap ka mache. Wi, pa t vle Ido la menm. E sa konnen m gon bagay pou m di w. Pale la. Sa w sonje lè m te sou plas la, m t ap sot lekòl la? Ti patnè nou te rankontre sou plas la. Lòtrejou m kontre avè l pandan m te sòti. Epi m diskite avè l. Bon, m pa kache di w, bon, anfen, m renmen l. So, m pa pwouve l sa, men kanmenm m renmen l. Talè, kiyès? Ti Maslò. Ti Maslò, ou t ap pale pou m pa pale avè l la? Ah wi, Ti Maslò. Oh, se wè w te wè nan Ti Maslò ki fè w te enpeche m pale avè l la? Se pa wè m te wè nan li non. Sa vle di, pitit, ou pa bon sa ka rive nan epòk la m pa t renmen l, men lè mwen kontre avè l la m vin renmen l, ok? Oh, m di m wè ti gason an, ou fache poutèt sa. Oh! Ok, men m poko renmen avè l non, m poko renmen avè l. Ou poko renmen avè l, pitit, m ale tande, m ale, m ale. Kot sa w fache la? Sou chita nan chita. Alò, pwoblèm mezanmi. M pa janm tande Betou. Fò m ta esplike Betou, wi, sa k rive mesye a. Men non. Hey, Fendjee. Betou. Sa k ap fèt la, madanm? Ou pa mwen sa, chita non. Oh! Ou pa manke renmen non. Tèt chaje. Okontrè, e sou non m te ye la. E vre, sa k gen la menm? Ou sonje mesye an, mwen te di w ki te sove m nan? Li di m konsa, yo te fè atak sou li tou. Kisa? Genlè e menm medam yo pitit. Sa w di m la? Hey! M tèlman sezi lè l di m sa. Tèt chaje, bandi sa yo pa nan jwèt. Si. Ou t al wè l? Wi, pitit, m t al wè mesye a. Okontrè, mennaj mwen an pa t menm vle m ale. M ale, pitit, li tounen l vin avè m. Kisa? Ebyen, machè, okontrè, e fi ou ye. Aranje w pou rekonsilye ak mennaj ou. M fè sa, ou konnen mwen. Ebyen, se sa, degronmen mennaj ou. E lanmou pou kontinye wi. Dakò cheri. Ebyen ok cheri. Non bòbòt, m ale wi cheri. Ebyen ok cheri, banm mete w nan pòt. Dakò, dakò cheri. Byen dakò cheri. Dakò cheri. Kendy kòkòt, kòman w ye cheri? M pa pi mal cheri, e ou menm? M anfòm, ou kote w pral la a? Ah, m ap moute pi wo a la kot yon zanmi m. Okontrè m te byen bezwen w wi. A pa mwen cheri, di m non sa k gen? Ou wè zanmi m lan, m pa tèlman fin renmen fason l non. Quendy? Wi, ou sonje dènyèman lè m te sot lakay ou an? Wi, m sonje. Ah, ok. Ou pa wè m pa t vle ale? M veye sa. Li te gen yon pawòl, ou wè jan l t ap pale bay, men m pa tèlman kòmsi fin bay li non, paske fason l m pa tèlman fin renmen sa. M ta swete w ralanti l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Ebyen ok, m swete w fè sa wi. Dakò. Paske l ap bon pou nou anpil. Non, pa kesyon sa non, m swete w pote l sou li. Ebyen ok, m ap rete non cheri, mèsi anpil. Ok. Dakò. M swete w konprann sa m di w lan tou wi. Dakò. Ebyen ok. Yo te bezwen m, donk mwen menm m te yon ti jan okipe, men kounye a la menm, donk se sa ki fè m vini an. Wi, ki fè m te di sa e konsènan de Laura. Pandan m te chita, m t ap detann mwen enpe, epi l te parèt li te bouche je m. M pa t konn nan ki entansyon l te fè. Tèt chaje. Aprè l fin bouche je w la, ki reyaksyon l te fè? Li t ap vire tounen tout sa yo nèt, kòmkwa l te vle pwopoze m kòm fi. Tèt chaje, men m pa konprann istwa sa ditou non. Kidonk sa yon ti kras dwòl. Bon, kisa ou panse ke m ta fè avèk Laura? Bon, pou kounya m panse on lèt de blam n ap voye ba li. E apre sa, m te tou mete l oklè tou ke se sekretè m ye, m p ap melanje pitit sa santiman. Epi. M twouve sa dwòl anpil. Wi. Sa dwòl anpil. Bon. N ap gade pou n wè kijan nou ka aranje sa. Si tout fwa sa kontinye, bon, nou oblije fè sa ki nesesè non. Wi, n ap fè sa. Enben, sa l ye. Ok. An palan de sa, ou te jwenn timoun nan deyò a? Non, m poko jwenn li non. Enben, fò w chache li paske li enpòtan, wi. Fò w genyen l. Wi, enben, m ap panse sou sa. Enben, ok. Dakò. Enben, m vire. Enben, ok, m ap. Enben, dakò. N a pale plis. Ok. Dakò. M ap fè anlè a la. Enben, ok. M ap. Dakò. Alo? Alo, bonswa. Bonswa Angel, kòman w ye cheri? Wi, mwen trè byen. Ah, you? Ok, ban m di w. Si w pa okipe la, vin kote m sou plas lan non. M gon sipriz pou ou. Ki sipriz li ye la? Ben, m pa konnen, just vin kote m, lè w vini wa wè. Pwoblèm, m ap vini kounya. Ok. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye. Kòm mwen wè ou te rele m, ou te di m ou jis bezwen m pou ban m yon sipriz. Men mwen. Angel, sa w konnen? Ou konnen ou gen lontan w ap pale avè m, ou poko janm reponn ou. Jodi an, m deside remèt ou kè m. Sèlman, m swete w pa fè m soufri. Waw! Tout bon. Of course. Ou wè kanmenm. Bon, pa menm sa, lè m fon rele Niyou pou m mande l kisa l fè. Alo, bonswa, mesye Jimmy. Bonjou Miyou, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M pa fin tèlman anfòm non. Oh oh! Tèt chaje. Bon, sa m ka di, depi lè m te fin wè avèk Faradia a, m ka di ke avè l sèlman m ap panse, e sa k koz m pa fin tèlman anfòm. Ebyen fò w jere sa wi, jere sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non, m ap pale ak kouzin mwen, m ap ba w repons aprè. Bon, m ap tann repons ou. Dakò. Chita non pitit. Kòman w ye, Lili? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi, cheri. Kòman Queen G ye? Queen G byen wi, li la wi. Chaje l ap fè limena nou. Ah, ou konnen, li laj nou. Kòman mennaj ou ye? Mennaj mwen byen wi cheri, ou konnen m la wi. M ap gad apre w. Ou sonje pitit, lè w t ansanm ak Queen G ou t ap ban m konsèy pou m pa jwenn ti gason an? Angel? Wi Angel, m reponn ti gason pitit. Ok. Oh oh! Nou kwaze, pa de bagay nou pa fè. Sa w di m la? Nou fè lòbèy. Kòman pou w la fè soti ansanm pitit? Ou te la? Oh, pitit, jan w ap sonnen ban mwen sa la, pitit. M poko di Queen G sa non. Ou konnen l pa t dakò pou m te reponn li. Men m renmen afè m, m pran afè mwen. Chaje, e pa ti news non. Wi, pitit. Kòman w pral fè di Queen G sa paske Queen G pa t asepte? Ebyen, pa li k ap fè chwa pou mwen, m ap di l sa m fini. An pasan pitit, kòman mennaj ou ye? Ah, mennaj pitit. Ah nan pawòl mennaj non paske gason deyò yo kounye a yo twò mafya mwen menm m pa ko sou fè mennaj menm pitit. M pa vle al pran kou. Kenbe la kòmè m. Ah men wi pitit m oblije kenbe la wi. Dakò. Ebyen m ale wi kòkòt. Ebyen m te kontan wè w cheri. Wi mwen m tou cheri. Dakò. Ebyen m ap di Queen G sa. Dakò. Dakò cheri. Bonswa. Alò ou konnen depi m ap sot anba mò la kòmsi ou se yon timoun ta dwe genyen. Ah bon? M ta dwe genyen. Se vre. Wi, paske m te anba mò pou prèske ti ta dwe ti m pa konn se paske mò la kòmsi san mal avè w epi w ap domine m. Vrèman? Wi. Ok. Alò byen ke m genyen pou mwen pase, m panse ou t ap vle nou nan menm ka pou nou fè sa. Li pa gen pwoblèm non. Ale, jan m wè bagay la ye la, fò m fè yon jan pou m rive sou bandi zòn sa yo. Misye fè yon derespektan avè m, m poko janm ka bliye bagay sa non menn. Jan w pale a monchè, m santi w pran kou men bon w konnen, bon nou te pale m di w depi nou jwenn li, li sa k pase yon move moman anba nou. Men gen lontan la m ap fè nan zòn m te kwaze misye a m pa wè l, misye genlè ap E nan mawon, men genlè e veye lap veye nou tou pou l fon bòt sou nou tou. Wi bon depi wap pase ou pa wèl, depi ou pa wèl e kòmsi li gon kach kouch li sere kòl monchè. Ebyen janm wè a la nou pap janm mache detache non fòn toujou a 2 wi depi n kwaze misye sa nap fè avèl la poun fèl on fwa wi. Wi sa nap fè la nap fèl on fwa misye paske misye son derespektan fò nou fèl peye derespektan an monchè. Men baz m pap baw manti map lage la a depi maten m nan lari m pa jwenn anyen menn fòm al fon repoze m pi talè pou m ka pran lari a baz. Anben ok baz pa gen pwoblèm non men toujou ap kenbe. Ale baz fè. Banm mete. Ok. Ok, kòman non ankò? Betou. Wi, ok. Dakò. Wi, ok. Sèlman pa rele m nan nwit non. Non, m pap rele w nan nwit. M ap rele w maten pou n ka pale plis paske menm mèt aprèmidi a, pa vre? Wi. Wi, ok. M ap rele w maten an nan aprèmidi a pou n ka pale plis. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ok? Dakò. Alo? Alo? Sè m cheri, kòman w ye? Queen-G, kòman w ye cheri? M anfòm wi boo, m wè w lage m. Ou anfòm? Ah, m la, ou konnen m poze m. Humm, w ap fè sa k bon manman. Ah, limena, no. Hey, sa w konnen m rele w pou m di w la? Sa k regle menm? Ou sonje James, Jamesky? Wi, Jamesky. Enhen, mesye ki te sove m nan vilaj la. Ya. Kounye a la menm nan pitit, m di ti enpòtan m pral kot mesye an jis pou m ka al remèsye l pou sa ke l te fè pou mwen. Oh, ti kòman w ye? M anfòm wi madanm, e ou menm? Lakou lakay ou fè fre anpil wi. M ap mande pitit, lè m pa vle ret anndan e deyò m vin pran ti stil mwen, ti kostè mwen wi. Wi ou gon bon ti lakou l fè fre. Antoulèka pitit m te vle wè w wi. Apa men cheri sa k pase? Fò ou pran yon ti limit ansanm avèk Queen-G. Queen-G? Zanmi pa m nan w ap mande m pou m pran limit avè l? Zanmi pa w. Antoulèka m pa vin fè tripotay, pa mete m nan zen non. Pa di Queen-G sa tou. Non, m pa konprann sa w di an. Queen-G ou di wi? An sa vle di ou pa kwè nan sa m ap di w lan? Non se pa kwè m pa kwè non men ou konnen m pap janm ka aksepte ou vin ban m yon pawòl konsa de Queen-G. Enben m pap ka rakonte w ankò antoulèka pran yon distans avèk Queen-G. Enben ok pitit kite sa kite. Mezanmi pitit. Sa m di w lan? Oh, oh, bonswa. Bonswa tou. Kòman w ye, cheri? Anfòm, mwen. Hey, kòman w ye, pitit? M la, wi, sè. Oh, sa w ap fè, limena? Ki bò, sè? Wi, m te sou ale, wi, m ale, m a yon lòt fwa. Ou gentan ale, Cindy? Ah, m pa p rete. M te di w m pa sou rete. Ebyen, oke. Nan yon lòt fwa. Dakò, mèsi pou vizit la, wi. Oke, cheri. Kounya, pitit, sa w regle? Ou konnen, m la kòkòt. Ou lage m, kounya Yacin di m nèg ou pran pa. Ki bò sa, pitit, an pasan? Sa w konn Cindy di m la? Ban m zen, pitit, ban m zen. Cindy di m pou m mefye m avè w. Oh! Kòman pou mefye w de mwen an? M pa konn nan ki sans, m mande l plis enfòmasyon, l pa vle ban mwen l. Oh, Cindy ap byen jwe la. Pitit, li di m piga m mele w avè l non. Ok, men ou kwè nan sa l di w lan? De tout fason, sè m, ou pa bezwen kwè nan sa Cindy di w lan. Ou konnen, ou se yon zanmi m renmen anpil. E m p ap janm ka trèt ou tou. Tèt chaje. Enben, pitit, m gon lòt zen pou ou. Ban m zen chòme. Hey! E zen sou zen? M reponn Angel wi. Poukisa? M reponn Angel madanm. Hey! Ou reponn Angel? M pa ka kache w sa menm. Menm kou w t ap ban m konsèy, m pa ka kache w sa menm. An, sa vle di, konsèy m ba ou a ou pa pran l ou reponn Angel? Ah, pitit m renmen Angel m reponn li. Sa pa anyen. M ap eseye pou m wè. Ebyen ok, m pa rete non. Ou gentan ale? M pa rete. Jan m t anvi wè sa. Ebyen m t anvi wè w tou, men m pa rete. Ebyen ok cheri. Dakò. Mèsi pou vizit la. Dakò kòkòt. Mezanmi, konsa Kwindji leve l ale la? Ee. Oh oh. Shit! Bèl ti manman. Madmwazèl, m ba l Mwen menm? Gèt. Bonswa, mesye. Kòman w ye, cheri? M anfòm, wi. Kwè w t ap viv sou tè sa? M kwè sa, wi. Gad yon anj. Cheri, m p ap ba w manti. E mesye sa m gade la? Li twò wo. Mesye sa tou efase, wi. Gèt! Tèt chaje. Shit. Cheri, ou bèl. Tèlman bèl. Ou wè si w bò kote m, m pa bezwen ni manje, ni bwè, ni dòmi. Tout tan m bò kote w cheri, ou bèl anpil wi. Bèl zye bèl, nen w anfòm. Damn! Poukisa tout deklamasyon sa yo? Cheri, m ta renmen w bò kote m, m ta renmen gen w nan vi m. M pa kwè l ap posib non paske m gen moun nan vi m deja wi. Kèt! Ou touye m. Ou fèk fè yon mò la wi. Ou touye m cheri. Èske pa gen okenn chans? Non. Menm nimewo m pap ka gen? Si m ba w nimewo a, e pa tout lè w kapab jwenn mwen. Bon, antouka, ban mwen l kanmenm. Sa. Ooh! Wi. M pa p rete non, m ap rive nan yon ti plaj pi ba la. N ap pale. Ok cheri, kèt. Pa gen pwoblèm non, n ap wè. Dakò. Hey, mezanmi! Pòtoprens sa sitèlman bèl. Si m pa t vini m t ap regrèt. Paske m kòmanse yon lòt jan. Ti bò kòmanse byen bèl, m kòmanse yon lòt jan nan Pòtoprens sa. Kounya la e travay lan m pral jwenn la. M kòmanse travay, m voye ti kòb bay manman deyò. M pa ka tann non lè m al travay sa. Bon bagay. Lè m te soti avèk kouzin mwen avan yè a, m te wè yon mesye a t ap pale avè l akote. Sa l t ap di l? Jan m te wè l ap fè m ti baba la, lè de mwen wi l t ap pale. Epi lè konnen gason m chèche bò isi a, mwen menm bagay travay mwen m fin regle. Hey! Epi tou m ta wè nan renmen m ta ale, epi l direktè ankò. Hum, talè la yo fin poze sa ap pran y ale. M pa nan bagay sa mwen menm. M te gentan pale m deja. M te pale m. M pa nan bagay sa non mwen menm. Kenbe la zanmi. Mesi anfòm. Anfòm. Men èske ou pa konnen yon sèten de menm Zoubo nan zòn nan ke nou tande chèf zòn nan, jeneral zòn nan? Bon, sa m ka di, Ban m tande m pale avè w. Sa m ka di non, m pa gen yon ide menm sou yo ap di a, paske m pa gen tan akoz de travay mwen tout sa yo men, m pa yon moun chak jodi a sèlman m konn se koze sa k fè w ka wè m nan zòn nan. Men m pa vrèman gen tan. Pandan m avè mennaj mwen lakay la, bon, jis ke li di m li vire, li pral wè Benzougou ki te sove l. Ou konprann? E m bezwen konn kiyès ki Benzougou a. Sa m tande. E kòm ou di ou pa rekonèt li. Bon, m pa rekonèt li non, si lè l. Bon, fòk m jwenn avè misye kanmenm. Bon, enben, si misye mande pou ba wè. Misye kache te chèf, kache jeneral, vann bagay. Fòk m jwenn avè misye. Pa gen pwoblèm non, men. Mèsi. Ti enpòtan. Byen menm frè. Oh, ti ras bon menm. Sa k pase zanmi? Mwen fè wouj konsa. Sa k fè w rive la menm? Zanmi, ou fè m sezi menm. E ou menm, kote w pral la menm? Monchè, sa w konnen k pase? Apa nan demenaj mwen an, la, ki misye te sove m. Ah, ok, ok, ok. Ou t ap pale m de sa. Ou te pale m de sa. Konsa menm, mennaj mwen an vire la, li pral kote misye. Sa m pran. Sa w fè menm apre sa? Epi sa k pase, ou te jis met manzè deyò. Konn sa m di w, li te di pral kote m met manzè deyò. Ou pa t sipoze mete l deyò, ti enpòtan. Dayè, ban m di w, ou deja konn ki fanm ou gen nan men w deja menm. Madanm ou renmen w menn, e m konnen w renmen fanm nan. Fanm nan pa gen dwa pou l ta twonpe w. So, ban m di w, si moun nan te fè yon byen pou li, li oblije al kote l pou l al remèsye l paske li moman l te kite lòt bò a, li pa t gen konesans sou li. Se ou menm k ap raple l, li oblije ale. Mwen m pa gen pwoblèm ansanm avè w non, jis ke m te di fòk m akonpanye li di non m pap ka akonpanye l. M te eksite pran. Men, monchè, m pa pran manti monchè, yon sèl bagay m ka di w baz mwen, ti enpòtan, yon sèl bagay, rekonsilye a madanm ou menm, paske ou konn ki fanm ou gen nan men w. Bon, se ou di m, mwen menm m pa gen pwoblèm non, men n ap swiv toujou bon, n ap gade. Ebyen pa gen pwoblèm non. Voye m di w la tande m. Pa gen pwoblèm zanmi. Ok. Oh, sa nou Sendy? Sendy, m te byen bezwen w. Zanmi yo konnen ke m pa yon bon zanmi, ke m se yon zanmi trèt. Pou ki rezon w fè l? Paske w se yon trèt. M pap janm fè sa ankò. Oh! Ou wè sa? Ou pap janm fè l ankò. Ou tande? E si w kontinye, m ap fè tire w.